m ap wè w la non, ti chalè m santi lakay la la m pran lari menn. Menn pandan w ap pale a la papa, de ti pwogram anba m ap planifye la, m ap panse la ki jan ti pwogram sa. Chòv sa pa, wè, gade, wè. M sot byen ranje dizay mwen la chòv pou m al kraze pwogram. Ah, ti Manno fòkè k ret anba, menm peye m pa fin peye misye non. Misye ka bat mwen tou wi chòv. Misye frape w byen wi. Non, misye jere m byen monchè. Kache di sa papa hein, planifye m ap planifye pou ti pwogram sa la. Mwen m gentan ranje. M poko wè a ki bitch m pral nan pwogram sa, e sa k tiye m la menn. Sa s on lòt pwoblèm. Sa menm, jan m di w la, fò n jwenn de twa bitch pou n bote chòv. Pase mwen menm m ap gen kòb. M ap. Bèl bebe. Ey monanj! Fè w ap fè, w ap fè fanm nan ri monchè, pa monanj monchè. Kòman, kòman? E minanj menm. Ki tenten misye ap di la? Minanj, minanj, jan m di w la. Monanj papa! Fanm nan satisfè. Ou te ka annik gade l ou di, tonnanj vin pale w tonnanj. Ou pa di l minanj lan. Wè ou menm menn, ou s on nèg sòt menn. Ou sòt wi baz. Yo, m se sèl, yo, wè mwen menm, m se sèl, wè m se sèl nèg ki fè filo kay mè. M se sèl nèg ki fè filo kay mè, chòv. Monanj yo di. Yo pa di monanj, se minanj. Wè bon m byen di w ankò, pou fanm nan satisfè. Ayisyen gon grenn pwoblèm lakay li wi. Pou fanm nan pi satisfè, ou te ka di tonnanj, vin pale w tonnanj. Bon m di w, jan, oh, ok, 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 ok. Vwala yn pwòf ki vin pa isi, chòv. Vwala yn pwòf. Ok, ok, misye s on gwo pwofesè sou katye a. Wi, misye nan chè mèt, chè mèt, chè mèt. Oui, comment allez-vous donc? Ah, ça va bien. Vous allez bien? Bien, bien. Nous tous va bien. Chè mèt, m te byen bezwen moun tankou w la jodi an. On demwazèl k ap pase la. On bèl joli. On bèl bote. Kite m pale avèk mèt la non frè m. Wi, on bèl bote. On bèl demwazèl k ap pase la, m di waw. Mesye eskize, m pral fè kou nan reto filo la. Nou konn egzamen rive, nou pa twò gen tan. Sa vle di sa n ap di a. Li pral annik jere sa pou nou. An rezime. Ou pral wè. Vas-y an rezime. M nèk wè demwazèl la ap pase chè mèt, m di monanj. M di monanj. Idyo sa, enbesil sa gade m, li di m non se pa monanj. Se minanj. Ne traite pas les gens comme des idiots, comme des imbéciles. Non! Ça ne doit, non, ne, Chè mèt, vous ne doit pas répéter, vous ne doit pas répéter les gens comme des idiots, comme des imbéciles. Alors, toi, toi, qu'est-ce que vous dites? Vous dites. Se minanj. Minanj. Pou fanm nan pi satisfè tou, li te ka di tonnanj. Men pwoblèm nan. Men mesye, Men pwoblèm nan. Wi, pwòf. Bon bagay wi la. Enben, sa l ye la, pwòf. Nou tou lè de pèdi, n pa gen rezon. Sa k fè sa, Lè s on fanm, on dit bien, les féminines se rapportent sur le masculin, on doit classer les mots par des règles. Alors, vous pouvez dire mananj. Tu dois, tu vois, tu vois, tu vois les causes? Mwen te di w m pa kanpe misye. Men pwoblèm nan wi. Si c'est une femme, c'est une femme, on doit dire mananj. C'est ça la raison. Mananj. Bon, eskize m mesye, avan m deplase a, gon bagay m ap fè pou nou wi. Kisa l ye la? Mwen gon kou m ap fè sou katye a la. Kòm m wè nou pa t fè yon lendi maten lekòl, m ap envite nou na vin nan kou nan men m. Yes! Manman!